Militè yo te chwazi al kore André Michel. Sa fè yo te chwazi al kore André Michel? Paske yo konnen André Michel pa nan kowonpi, André Michel pa yon direktè jeneral. Mwen pa ka di Ariel Henry kale kò jan l ye a, paske li poko rezoud pwoblèm peyi a. Nou menm, Fòs Militan Radikal Channmas, n ap di André Michel kale kò, Majò Michel kale kò, oubyen Ariel Henry, m poko ka di w kale kò, paske ensekirite a poko rezoud, pwoblèm gaz la poko rezoud, pwoblèm peyi a poko rezoud. Rezoud pwoblèm peyi a pou w ka ouvè kò. Kote André Michel bwote 1 milyon moun, 10 milyon moun mete nan radyo Alsat Volcia, Gazette Haiti. Sa fè m trè plezi. Tout militè yo te chwazi al kore André Michel. Sa fè yo te chwazi al kore André Michel? Paske yo konnen André Michel pa nan kowonpi, André Michel pa yon direktè jeneral, André Michel pa yon direktè DGI, li pa yon direktè imigrasyon, e André Michel tou pa yon premye minis, li te chwazi al kore l. Sa fè n al kore André Michel? Paske non André Michel poko janm site nan yon zak ensekirite malonèt. E si yon jounalis vle, yon laprès vle, li ka pwouve m. André Michel poko janm gen yon chèk ki sòti nan leta. André Michel se yon avoka tout moun konnen. Kote André Michel al siyen yon akò avèk Ariel, ki se akò 11 septanm. André Michel pa chwazi bò pa bò, li rete nan akò 11 septanm li an. E poutèt sa jodi a, Nou klè, antanke militan konsekan nan Channmas, n al kore André Michel. Nou di André Michel, lè anba drapo ble e wouj la, li pa ka pè. Bon m ba ou, gen anpil moun tande k ap pale, k ap site non André Michel. Yo bliye zak Martelly fè, zak Lamothe fè, zak Olivier Martelly fè, zak Boulos fè, yo pa pale de yo. Yo lage tout fado a sou André Michel. M ap di yo sa, jodi a, André Michel konn doulè tout malere, konn doulè tout malerèz. Kòmanse sou mwen menm Dave k ap pale avè w la. Ou gen pwoblèm kay, ou gen pwoblèm kay, pwoblèm manje, pwoblèm lekòl. André Michel rezoud yo. Mezanmi, ann pran kriz de konsyans. E gen 3 moun ki te siyen akò 11 septanm nan, ki se André Michel, Marjorie Michel, Nenel Cassy. Mezanmi, ann sispann pou nou fon ti antre nan lojik la trè byen. Nenel Cassy demisyone nan akò a 11 septanm, li fè 9 mwa avèk Ariel, l ap souse. 9 mwa sa Nenel fè l ap souse a, pa gon militan ki gon ti chèk nan lom, ki gon ti chèk nan Dinite, ki gon ti chèk nan lotri, ki gon ti chèk nan ona. Gras a André Michel ki ka fè nou peye lekòl pitit nou. Gras a André Michel ki ka fè nou voye pitit nou lekòl. Jodi a, menm si l pa anpil, jodi a la, lè y ap di nou bwa kale manifestasyon dimanch, m ap di moun k ap di bwa kale manifestasyon dimanch lan, pran manman yo, pran papa yo, pran pitit yo, mete yo nan lari a dimanch. Gen anpil lè k ap di bwa kale, se enterè politik yo, yo konnen. Se enterè pòch yo, yo konnen. Se travay bòs yo y ap fè. Lè yo di nou bwa kale, antanke jounalis tou, bwa kale a, li mete nou achte ti doum diri 500 dola, li mete nou achte ti doum diri 50 dola, ti sak diri a vann 570 dola, galon lwil 450 dola, bwa kale pa bon pou nou. Jounalis ap mouri, e pa janm di anyen. Militan ap mouri, pa janm gen anyen. Pwoblèm ensekirite plis lè yo di nou bwa kale a. E poutèt sa jodi a, nou kore André Michel, n ap di André Michel, Marjorie Michel, nou menm militè Channmas nou dèyè l, militè Kanapevè dèyè l. N ap di sa, lè nou di militè Kanapevè a, Dizay antanke kòdonatè Fòs Kanapevè, Dizay se nan bò Nenel Cassy l ye. Mwen menm, m se pòtpawòl Fòs Kanapevè. Antanke pòtpawòl la, m nan bò sa. Dizay k ap di li se pòtpawòl, li se kòdonatè Fòs Kanapevè. Dizay se abolotcho li ye wi. Marjorie Michel ba Dizay moto. Yo ba Dizay lajan. Yo ba Dizay pil bagay. Dizay pa rezoud anyen. Dizay toujou frape nan lari pou li pou l jwenn pil bagay. M ap di Dizay. 2022 pa 2023. E m ap di Jacques Lafontant, antanke komisè, pran responsablite w, 2022 pa 2023. M ap di yo sa klè, antanke nou menm, n ap di DDO sa tou. DDO, nou menm nan pouvwa Ariel la, nou pa bay lòd pou manifestasyon. Paske nèg yo mete vi nou an danje. Depi gen manifestasyon nou pa rekonèt sa. Depi w pa wè militè Chanlas ladan, se kraze sa. Èske se paske w nan sik ou ki fè ou pa mande bwa kale paske nou remake w te konn nan bwa kale? Anben frè m, sa fè m pa nan bwa kale ankò. M wè jounalis mouri, pa janm gen jistis. M wè militan mouri, pa janm gen jistis. M wè pandan de bwa kale a, kote menm phtk al kay André Michel, al boule kay André Michel. Yo boule machin li. An palan de André Michel, talè a nou te wè w akote de André Michel, donk sa sa vle di pou ou? Non, sa vre, sa m kontan pou nou. Se vre André Michel te nan radyo a, ou te wè m antanke bwa dwat André Michel, m koke André Michel. M abrase André Michel, donk ou te santi w alèz le fè ke ou wè m santi m alèz, m santi m alèz. Paske m avèk yon moun ki konn sipòte peyi a. Pou ou menm André Michel pa abolotcho, li se yon bon avoka, bon moun. Gran frè, ban m di w pawòl, André Michel pa abolotcho. Ou konn sa sa vle di abolotcho? Se yon moun ki kite klan sa k al nan lòt klan. André Michel konnen l te siyen yon akò 11 septanm avèk Ariel, li rete nan liy akò 11 septanm nan. Li pa demisyone, li pa al nan sesi, li pa al nan sela. E André Michel tou, nou tou la avè l. Non, pa di sa. Lè moun nan di pwoblèm gaz, pwoblèm gang, m klè pou m reponn yo. Pwoblèm gang nan se Martelly. Se Jovenel ki mete gang nan. André Michel pa premye minis. Li pa direktè jeneral pou rezoud pwoblèm gang. Kote nou jwenn bagay sa? Ariel tou. E sa fè prese prese la n ap mande avèk PM Ariel prese prese pou fè fòs militè antre nan peyi a la pou militè ka rezoud pwoblèm gang nan la. 2024 la fòk eleksyon fèt jan l ye jan l ye. Men André Michel te di tout depi Jovenel mouri peyi a ap vin pran bon siwo. Nou remake ensekirite a vin plis. Non, André Michel te di Depi Jovenel mouri, peyi a vin dous tankou yon siwo, li te di pou Jovenel mouri fòk gon fòs etranjè k antre nan peyi a vin fè dezareman. Haa! Se sa nou pa konprann nan, se pou sa André Michel ap batay la. Fòk fòs etranjè a antre. Enben poutèt sa tou, m ap di André Michel pou afiche w avèk PM Ariel Henry pou pran reskonsablite a. Ariel Henry responsablite w. Paske André Michel avèk Ariel Henry kanpe djanm djanm, solidè. André Michel, Marjorie Michel e premye minis Ariel Henry, Rosemila Petit Frè, moun sa yo mèt kale kò yo jan yo vle nan peyi an. Mwen menm m klè pou m di laprès sa. Sa fè m pa ka di Ariel Henry kale kò jan l ye a, paske li poko rezoud pwoblèm peyi a. Nou menm fòs militan radikal Channmas, n ap di André Michel kale kò, Marjorie Michel kale kò, oubyen Ariel Henry, m poko ka di w kale kò, paske ensekirite a poko rezoud, pwoblèm gaz la poko rezoud, pwoblèm peyi a poko rezoud. Rezoud pwoblèm peyi a pou w ka ouvè kò w, paske pitit ou yo toujou nan mizè, degaje w, pa kite nou wont. Laprès ap di sa. Nan jou yo la, nan jou yo la, m gen sipriz pou m ba nou. Sipriz m gen pou m ba nou nan jou yo la, sipriz m gen pou m ba nou nan jou yo la, nan jou yo la, m panse André Michel ap atè a, direktè Pierre Richard ap atè a, direktè Roche ap atè a, m klè pou m di sa, depi yon moun ki konnen w ap pale de moun sa yo, ou konnen w nan leta, e tou e tou remèt demisyon w, pou w pa pale mal de moun sa yo, fòk ou pa nan leta. E gras a André Michel ki fè plizyè moun nan leta la wi, ki fè plizyè militè atè a. Si yon moun ta vin Channmas la yo pale André Michel mal, sa k ap pase? Si yon moun vin atè a, se dwa w, se demokrasi li ye, ou ka pale a bouch ou, pa gen anyen k ap fè w.